N ap di w bonjou ankò, n ap di w bonjou, pa bliye w ap koute radyo CDN, CDN radyo 92.5 FM, 89.7 pou moun ki nan zòn Santiago, La Vega yo, pou moun ki nan zòn nò la. Non pa m se Luckson, se yon plezi. Jodi a mwen ta renmen pale avèk anpil nan nou pou nou di m kijan tansyon an ye bò kote nou, kijan zafè kowonaviris la ye nan zòn pa w, kisa w konnen de li, ki konsèy ou ka pote bay lòt ayisyen yo. Rapid vit, n ap di w nimewo a se 809 277 77. Poko rele, talè m ap fè w konnen kilè pou rele. Ou menm ki pa gen yon telefòn ke w ka rele, ou ka ekri nou sou WhatsApp ki se 809 217 83 78. N ap kontan pou nou pale ansanm avèk ou maten an la ki se jedi 19 mas. Non pa m se Luckson François, mwen toujou la pou m sèvi nou, m toujou la pou m ba nou tout konsèy, tout sa ke m tande ki verite. Lè gen yon sitiyasyon konsa, w ap tande yon pakèt enfòmasyon, w ap tande yon pakèt bagay moun ap di ke ou menm ou pa ka verifye si yo verite a si yo pa verite. Mwen menm menm pèsonèlman, m tande yon pakèt bagay, si se pa parapò avèk konesans mwen, sa mwen konnen deja, pou m di non. Olye m tande sa moun sa yo ap di, ban m al gade sou paj otorite yo, paj, lè m di paj otorite yo, tankou paj gouvèneman dominiken an, kòm se la n ap viv, paj anbasad ayisyen an, kote nou ka jwenn yon enfòmasyon an kreyòl. M al gade sou tout enfòmasyon sa yo ki se enfòmasyon ki fyab, paske gen de moun ki ka chita lakay yo, k ap di w men sa pou fè, men sa pou fè, k ap di w bwè sesi, bwè sela, ki p ap bon pou sante w. Mwen deja konnen Ayisyen kòman nou ye, nou pa vrèman tèt nou di anpil. Nou prefere pran pil te asosi, pran pil konprime nou konnen k bon pou doulè olye n al lopital. Afè moun ap di w ke maladi sa a, li pa pran Ayisyen, sa se manti, ok. Sa se manti paske yon viris pa gen pou wè anyen avèk koulè po yon moun, ni nasyonalite l, ni kiyès ou ye, ni si w te blan, si w te nwa. Paske se yon bagay k ap antre sou ou, se yon enfeksyon, se yon maladi ke l ye. Maladi pa genyen, pa gen ras, pa gen koulè, pa gen koulè po, pa gen anyen. Se menm jan avèk lanmò, lanmò pran tout moun. Ok, afè moun ap di w ke Ayisyen pa pran nan maladi sa a, okontrè se nou k pou ta fè plis efò, paske pou jan nou ye, pou jan peyi nou ye, pou pwoblèm nou gen la a nan moman la a, nou ta sipoze fè plis efò pou nou evite pou maladi sa pa antre bò lakay nou. Premye bagay yo mande pou maladi sa pa antre sou ou, se yon bagay ki trè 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 fasil ke m panse tout moun la a kapab jwenn yon ti gout dlo pwòp nan zòn kote yo rete, dlo tiyo, avèk yon ti savon pou lave men w. Se byen lave men w avèk dlo epi savon oubyen ou ka itilize alkòl avèk jèl, alkòl, bon. Dlo avèk savon an se li m panse ou kapab jwenn san grate tèt paske m panse avèk 10 15 peso on moun ka achte on bèl bout savon. Dezyèm bagay n ap prale byen vit mwen swete w tande nou e fè tout fanmi zanmi tande emisyon sa maten an la pou w kapab konnen kisa pou ou menm pou fè. Evite fwote je w, evite fwote je w, evite fwote bouch ou, pase men w nan bouch ou. Dènyèman, m ap gade, ann fè yon ti parantèz tou piti, m ap gade yon zanmi k ap peye yon bagay nan yon makèt. L ap kouri fè yon pakèt makèt pou tèt kowona ap antre nan peyi a, epi pandan l ap kontwole lajan an, li foure tout 5 dwèt li nan bouch li pou l mouye men l, pou l kapab byen kontwole kòb la. Ou imajine w ki konbyen moun li bay lamen, lajan sa nan men kiyès li te ye. Fòk nou evite tout bagay sa yo. Gen de bagay nou abitye fè, fòk nou kanpe sou yo pou nou kapab kont, paske sa se yon konba pou tout moun. Se yon, se yon, se travay tout moun. Zafè bagay viris sa, se pa zafè ni blan, ni nwa, ni dominiken, ni ayisyen. Se bagay tout moun k ap viv sou planèt la. Ke se swa ameriken, dominiken, ayisyen, fransè, kanadyen, se zafè tout moun. Ok? Lòt bagay ke yo di la, yo di ke Yo di ke lè w ap touse, fòk ou kouvri nen w lè w ap touse. E si w ap estène, fè li avèk kout bwa w, oubyen fè l nan yon sèvyèt, nan yon bagay ke ou pa pral pwopaje, ou pa pral kòmsi estène san w pa kouvri bouch ou. Sa se yon bagay ki enpòtan, enpòtan, enpòtan. Lòt bagay ankò, se pa rete nan chanm ki fèmen. Kòmsi ou nou 3, 4, 5, 10 moun rete nan yon sèl chanm fèmen, si yonn kontamine, l ap kontamine tout lòt yo. Ok? Si yonn kontamine, l ap kontamine tout lòt yo. Lè yo di w ke viris la pè chalè, se pa vle di ke pou w santi ou malad, pou w moute yon do kay pou w ret kanpe nan solèy oubyen pou w ret kanpe nan mitan solèy la pou w di bon viris la pè chalè. E ou p ap gen anyen. Se pran wout lopital pou ou. Ok? Se pran wout lopital a tan. Paske nenpòt sa w santi ki yonn nan sentom ke ou gen fyèv, w ap touse, w ap touse tous sèk, ou genyen difikilte pou respire, ou gen doulè nan gòj, se degaje w pran wout lopital paske si w kite l vin pi grav, l ap pi mal pou ou. Lòt bagay ankò, se moun ki aje yo, moun ki aje, ki fè tansyon, ki fè sik, ki deja malad, moun sa yo, moun ki gen 50, 60 an, moun sa yo se yo pou n plis pwoteje. Paske se yo menm ki plis an danje, se yo ki plis an danje nan, ou wè sa m di w wi, yo pi an danje nan zafè maladi sa a. Men se pa yo menm sèlman non, se nou tout, se bagay nou tout. Epi lòt bagay ankò, ann eseye pwoteje timoun yo tou. Ok, timoun yo, granmoun yo, ann pwoteje yo. Ann pwoteje yo, benyen timoun yo, pa kite yo jwe nan tè. Nou neglijan, nou menm Ayisyen, nou neglijan anpil, anpil, anpil. Nou pa gen pwoblèm pou n pran timoun nan la, nou kite li ap jwe nan tè a deyò a la, nou kòmsi nou, sa pa anyen. Zafè maladi, maladi moun y ap di a, sa se afè moun yo, se bagay dominiken, nou Ayisyen nou p ap malad. Eseye rete nan sa ki pi pwòp de tanzantan. Gade, pran rad ou gen la ki sal yo, lave yo. Lave yo, chèche dlo, savon, klowòks, lave yo. Pou lave yon dra, l ap mande w yon bokit dlo edmi, yon ti fab, yon ti klowòks, oubyen yon ti savon. Ou lave tout afè w, ou mete yo sèch nan solèy, epi ou ranje kote pou pitit ou dòmi, ou fè tout sa w gen pou fè ki gen pou wè avèk pwoprete. Se pa kite timoun nan kouche atè a, jwe nan tè, se pran swen timoun yo, epi ou menm ki granmoun tou, si w sispèk ou gen yon ti sentom, se pa kòmsi, se pran timoun nan, mete li aleka de ou menm, e pa sèlman timoun yo tou, ou menm tou, pa rete bò kote lòt moun pou pa enfekte yo avèk maladi sa a. Se pran wout lopital pou ou. Pa chita lakay ou pou di, bon, se paske se Ayisyen m ye, mwen malad, m pa pwale. Non. Lopital la la, li ouvè pou tout moun, kèlkeswa nasyon, kèlkeswa nasyonalite w, lopital la la, li ouvri pou tout moun. Rele, oubyen rele moun yo, yo bay yon nimewo la, m ap chèche li la kounye a nan jounal la, gen nimewo ou kapab rele, si w santi w gen sentom kowonaviris la, ou kapab rele, ou kapab pale avèk lòt moun, pa rete pou kapab pwopaje maladi sa a bay tout lòt moun ki nan anviwònman kote w ye a. Se tout ti konsèy mwen m te ka ba w jodi a la. Kontinye fè moun yo tande emisyon an, n ap pase de bèl mizik la pou w kapab pran ti plezi ou. Men konsa tou, n ap ap di w tout sa ki genyen nan zafè kowonaviris la. Pou paj mwen t ap di nou ki pataje bagay ki enpòtan yo, se nou gen anbasad ayisyen an la. Ok. Nou gen anbasad ayisyen an la ki di nou ke anbasad Ayiti nan Sendomeng ak tout konsila yo ap fè tout Ayisyen k ap viv sou teritwa dominiken an konnen zafè kowonaviris la se pa yon jwèt, se yon bagay serye. Se poutèt sa l mande li mande yo pou nou tande pou yo tande nouvèl, sa vle di pou w tande nouvèl, epi respekte tout sa Leta dominiken an di sou kesyon kowonaviris la. Pa fè tèt di. Sa se mesaj anbasad ayisyen an. Ou menm ki toujou ap di ke nou pa gen otorite, nou pa gen moun ki pou oryante nou, pou pale avèk nou. Sa se mesaj anbasad amerik, anbasad ayisyen an pibliye sou paj ofisyèl Instagram li, Facebook li, moun ki gen WhatsApp kèk moun anndan konsila. Mesaj sa pataje tout kote, ou kapab wè m pataje l tou ba ou. Sa k fè m vin li l la a pou pa di ke ou pa t wè l, ou pa t tande l, ou pa t konn anyen de li. Ok? Pou nou rete solidè yonn ak lòt. Anbasad Ayiti nan Sendomeng ak tout konsila yo mande kominote ayisyen an pou yo fè anpil atansyon epi l ap fè sonje tous, gòj grate, gòj fè mal, tèt fè mal, etoufman se sentom kowonaviris. Ok, si w gen tous, gòj ou ap grate w, gòj fè mal, ou gen tèt fè mal, ou gen etoufman, ou pa ka respire byen, se sentom kowonaviris. Men nimewo, yo bay kèk nimewo ijans Leta dominiken bay. Kèk nimewo ijans Leta dominiken bay pou kapab rele si w santi sentom kowonaviris la. Ok. Se 809 686 91 40. 809 240 91. Bon, sa yo se enfòmasyon ke anbasad ayisyen an pataje pou tout konpatriyòt nou yo k ap viv bò isi a. Ok. So mwen menm kèlkeswa sa ou bezwen ou konnen nimewo m deja ki se 809 217 83 78 mwen kapab oryante ou voye enfòmasyon sa yo pou ou san oken pwoblèm paske mwen menm mwen la se pou m sèvi nou se pou m ba nou tout sa ke mwen menm mwen kapab ok jan mwen di nou an se yonn sipòte lòt. Oryante frè ou. Si w gen yon zanmi k pap tande radyo a jodi a la a, pita ou wè l gen yon ti kontraryete. Olye w chita ap di l pran ibipwofèn, pran lòt bagay, pran te asosi, di l ale lopital. Paske lopital, nan moman la, si w gen viris sa nan san w, ou rive lopital a tan, mwen panse ke w ap kapab gen chans pou sove. Pa fè tèt di, mwen konnen nou, mwen konnen nou, jan nou ye a, se pa nou sèlman ki konsa, mwen menm tou m konsa antanke Ayisyen. Nou neglijan, nou neglijan, se lè bagay la pase, epi n ap di bon, si n te konnen n te gentan rive lopital a tan. Oubyen si nou rive lopital la an reta, moun nan ta mouri, nou ka menm di se paske se Ayisyen l ye ki fè l mouri. Pandansetan se pa vre. Pi bonè w rive lopital, se plis chans ou genyen pou w sove lavi w. N ap fon ti, n ap fon ti poz la pou n tande mizik epi n ap tounen. Se Mass Konpa, Cheri m dirèk.